Jodi jedi 2 oktòb 2025 lan, li make an prensip fen manda misyon miltinasyonal de soutyen a sekirite an nan peyi Dayiti. Yon MMS, yon fòs miltinasyonal ki te deplwaye ou kòmanse deplwaye an jen 2024 e ki, jiska fen manda li, pa janm rive deplwaye tout kò l, piske an reyalite, li te sipoze gen yon efektif de 2500, men jiskaske l fini, jiskaske manda l rive nan bout li, se 1000 ajan ke efektif la li menm li atenn. Li enpòtan pou ke nou raple w kontèks ki te fasilite ke fòs sa li menm li rive deplwaye nan peyi Dayiti. Pou rapèl, nou sonje ke se a la swit de turbilans ke peyi a t ap konnen, sou gouvènans Ariel Henry an, peyi lòk, bandi ap fè dezavanse, bandi pran tèminal gaz an otaj, etsetera. Gouvènman an santi l depase par les événements. Epi, li solisite yon èd entènasyonal an matyè de sekirite, e se sa k pral vin lakòz ke genyen rezolisyon sa a ki adopte an 2023, rezolisyon 2699 lan, ki pral otorize ke misyon miltinasyonal de soutyen a sekirite an, li deplwaye an Ayiti. Alò, rezolisyon an, li adopte pa le Conseil de sécurité des Nations Unies an 2023. Otorize fòs la vin an Ayiti, li te genyen de objektif dèyè l, li te genyen de misyon espesifik ki te dwe akonpanye l. Dabò, se te reponn a demand gouvèneman ayisyen an fas ak monte vyolans gang yo ki t ap fè e defè. Nan epòk la, se te kidnaping, asasina tribò e babò, e bandi ap pran teritwa, defye otorite Leta. Epi, 2 oktòb 2023, nou genyen yon fòs miltinasyonal ki sanse te konsakre ofisyèlman pa vòt rezolisyon sa a a Ayiti. Mentnan, si fòs la, rezolisyon vote an 2023, nou te dwe atann mwa jen 2024 pou ke premye kontenjan an te deplwaye ann Ayiti, e se te yon kontenjan ki te genyen 400 polisye kenyan ladan l. E se sa k fè alepòk, lè moun yo t ap pale, yo pa t pale de fòs miltinasyonal, men yo te pale de fòs kenyan nan ann Ayiti. E fòs miltinasyonal lan, se Kenya menm ki te gen, ki te lead band ladan l. Se te li menm ki te sanse a chaj pou ke li mennen misyon sila. Epi, se te yon gran espwa bò kote pèp ayisyen an. Dayè, anons ke mesye kenyan yo t ap fè avan ke yo vini, e naratif ki te konstwi sou Kenya avan ke premye kontenjan te deplwaye, kòmkwa Kenya genyen sitiyasyon sa lakay li, polisye pa li yo ka fè fas a sa k gen la, etsetera. Te genyen vreman anpil espwa e te gen tou anpil efori parapò a kesyon sa, menm si gen anpil moun tou nou dakò sa a, ki te trè septik, ki te konprann ke sekirite yon peyi, se yon afè deta. Se pa yon afè de etranje ou de fòs miltinasyonal ke li ye. Gen anpil moun ki te toujou kwè sa, ki te toujou dakò ke se pa yon fòs miltinasyonal k ap vin rezoud sa, men se Leta ki pou, au regard de atribisyon konstitisyonèl oubyen legal, ke l pran de dispozisyon, gade kisa l vle, e si l fo ke l noure de patenarya avèk de etranje, l ap di men sa m vle, men sa m ka ba ou, men sa ou menm ou ka ofri m, e men sa ke mwen menm m ap ba ou an retou. Mentnan, yn fwa ke fòs la lanse rapid vit, gen de pwoblèm ke l ta pral vin fè fas a yo sur le terrain. Fòs lan deplwaye, li deplwaye nan de kondisyon kote ke de finansman ke inisyatè yo te dwe al chèche oubyen te panse ke yo ta kapab jwenn, yo pa rive jwenn li. De kontribisyon lòt peyi ke yo te atann a ce que yo jwenn, peyi sa yo deside ke yo p ap kontribye, sinon y ap bay yon kontribisyon ensignifyant, si m ka rele l konsa. Epi fòs la la pou yon premye manda de 12 mwa. Li deplwaye sou teren an. 25 jen 2024, nan Pòtoprens, nou resevwa premye kontenjan an. Epi, rès la, n ap chèche l, nou pa ka jwenn li. Jamayik te di l ap bay yon ti bagay, Jamayik te bay yon ti bagay. Bahamas bay yon ti bagay. Beliz bay yon ti bagay. Gwatemala bay yon ti bagay. Salvadò bay yon ti bagay tou. Men m kwè si w fè sòm tout sa yo, li pa t depase 200. Mentnan, ki misyon ke MMS la te genyen? Dabò, se te ke l vin sekirize dè zòn estratejik. Se te sa yonn nan pwen esansyèl manda ke yo te ba li pou ke li opere sur le terrain. Vin pwoteje dè enfrastrikti esansyèl, tankou pa egzanp, ayewopò, ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, ke gang yo atake a plizyè repriz. MMS la te sanse vin pwoteje de pò ke n genyen la, ki pèmèt ke machandiz antre nan peyi an e ke gang atake a ment repriz e jan yo pito. De aks woutyè, pa egzanp, wout nasyonal ki mennen vè Gran Sid lan, wout nasyonal ki mennen vè Latibonit, MMS la te sanse la tou pou ke li kontribye a garanti sekirite de enfrastrikti oubyen de enstitisyon piblik enpòtant, tankou palè jistis, komisarya, lekòl, lopital. E menm misyon miltinasyonal sa a tou, li te dwe pèmèt ke èd imanitè destine a moun ki dan le bezwen yo, li fasilman kapab achemine vè yo menm. Men anplis de sa, misyon miltinasyonal la, li te genyen tou yon dezyèm volè nan manda l ki se soutni polis nasyonal la nan batay ke l ap mennen kont gang ame yo. Evidaman, MMS la pa t ap vin ranplase PNH la non. Men l t ap ranfòse PNH la nan batay ke l ap mennen kont bandi ame yo. Alò, m di PNH la, men m ta ka di fòs lòd yo an jeneral. E sa te dwe enkli kisa? Sa te dwe enkli non sèlman akonpanyeman, men fòmasyon epi ankadreman polisye ayisyen yo tou pou amelyore kapasite operasyonèl yo. Li te dwe apiye de operasyon konjwent avèk polis lan kont gang yo, fè de patwouy, fè de entèvansyon sible bò kote polis nasyonal la. MMS la te dwe an mezi tou jwenn de ekipman de lojistik ki apwopriye, tankou bon veyikil blende, tankou bon zam fann fwa, wè, pou batay kont gang yo. E padesi tou, MMS la te dwe fasilite bò kote fòs lòd yo aske gen yon klima favorab ke peyi a benefisye, alò yon klima sekiritè favorab pou ke, padon, aktivite sosyo-ekonomik, aktivite politik yo, yo reprann, padon, nan peyi a. Restore sekirite a, se te yonn nan bagay ki ta kapab bay konfyans a popilasyon an. Se te yonn nan bagay ki ta kapab vin fasilite aske gen yon redemaraj des activités économiques. Mache, pa egzanp, mache anba lavil, lakay ou, ou te konn al nan mache anba lavil? Ah wi. Ah, ok. Timoun yo ta ka retounen lekòl san pwoblèm. Sèvis sosyo yo ta ka reprann alèz. Alò, m pale de retounen lekòl san pwoblèm. Wè, jodi a, m pa pale de kesyon rantre lekòl. Rantre lekòl ki fèt nan fason ke l fèt lan, nou te deja konnen sa, yè n te evoke yo, nou pa retounen sou yo. Epi, si tout kondisyon sa yo vin reyini, nou ta kapab ale tou dwat vè les préparations pour l'organisation de élections anndan peyi a. Alò, m pa vle mete kalifikatif m konnen nèg isit renmen mete dèyè yo, lib, onèt, transparan, demokratik, eksetera. M di retounen jisteman nan preparasyon pou òganizasyon eleksyon. Men, force est de constater que tout misyon sa yo a ke misyon miltinasyonal oubyen fòs miltinasyonal la te genyen an, nou rann nou a levidans ke au fur et à mesure que les jours passent, se au fur et à mesure que misyon miltinasyonal sa tou l ap pase akote misyon l, akote objektif li. Epi n t al enterese gade kèk pwen ki kapab a lorijin de dezatikilasyon sa ki genyen antre fòs la e misyon l. Premye bagay lan, se kesyon ekonomik ki fè ke pa gen sifizaman de kontribisyon pou ke de peyi ki te volontèman pwopoze pou yo kontribye a misyon miltinasyonal lan, yo voye de twoup isit. Dezyèm bagay lan, toujou nan kesyon ekonomik, de materyèl ki te pwomèt oubyen ki te prevwa pou ke yo alwe oubyen mete a dispozisyon fòs lan, yo pa rive jwenn yo. Kontribisyon an pa bay. Epi, twazyèm bagay la, moun yo al gad, menm si fòs la pa t jwenn tout sa l te swete jwenn, menm si l pa t rive efektiv o nivo de kantite, men, toutomwens, sa k vini yo, ta ka gade kisa ke yo bay, epi w ta ka di, monchè, ou wè si fòs sa a te jwenn tous les moyens ke l te mande ke yo mete a dispozisyon l, kisa ke l ta ka fè? Men lè n al gade sur le terrain, premye bagay la, fòs ki vini an, depi sou 400 jiskaske li rive a 1000 lan, genyen de bagay ki karakterize rapò l avèk fòs pa nou yo, ki pa pèmèt ke mayonèz la pran. Èske w konnen 2 mwa aprè debakman premye kontenjan 400 Kenyan yo de misyon miltinasyonal lan, premye bagay ke yo bite sou li kòm obstak, se de fristrasyon e de mefyans ki genyen bò kote de kan yo. Polisye kenyan yo, yo akize polisye ayisyen yo, 2 mwa wi apre yo vini isit, kòmkwa yo pa kolaboratif. An revanch, polisye ayisyen nou yo, ki kolabore avèk fòs kenyan nan, yo te di ke yo preyokipe. Yo eksprime gwo kè kase yo genyen fas ak motivasyon epi kapasite polisye kenyan k vini yo pou ke yo batay efikasman kont ensekirite a an Ayiti. E premye repwòch ki te fè, se ke 2 nèg ki vini sanse vin batay bò kote polis la kont gang ak zam, ebyen Kenyan yo refize penetre nan dè zòn sansib. Se te premye reyalite ke nèg yo afiche sur le terrain. E pa bliye, genyen de moun ki t ap opine sou sa, ki di yo gen dout ke polisye kenyan sa yo se ta de polisye ageri. Se kòmkwa Prezidan Ruto ta fè apèl a de moun ki pa t fè pati de fòs polis kenyan lan, e an peu de tan, yo fè yon rekritman e yon fòmasyon bakle e yo anbake yo la pou vini an Ayiti patisipe nan misyon sa a. Se te opinyon kèk moun ki di yo pa konprann si yon polisye ki fòme, li konnen l ap vini nan yon misyon e obstak l ap gen pou fè fas e refize fè sa nou menm nou rele isit pye sòl, antre dan dè katye kote polisye ayisyen yo pral fè afwontman. E pa bliye non dezòm, polisye kenyan yo, yo te avanse tou kòm agiman, materyèl woulan yo gen a dispozisyon yo pa adapte a tip doperasyon yo gen pou yo kapab mennen bò kote polisye ayisyen yo. Kòmkwa, se andedan blende a sèlman y ap rete nan kad operasyon an. Alòske gen ajan SWAT yo patikilyèman, kan sitiyasyon an kòse, se yo menm ki fè penetrasyon dan dè zòn kote yo ta kapab lese po yo. Men, kòm yo byen fòme, yo bay rezilta. Men fò nou di, lè w konsidere polisye ayisyen ki atè e polisye kenyan ki di yo menm yo p ap antre, fristrasyon an li te palpab. Sa montre ke kolaborasyon an li te prèske parèt enposib antre de polisye ayisyen k ap fè fas a tout difikilte n konnen yo, pwoblèm lajan yo souvan di yo pa touche a lè, e lè yo konsidere pou se yo menm k ap fè travay la e kantite kòb on polisye kenyan ap touche, tout fristrasyon sa yo fè travay la pa t efikas pa moman e dan dè operasyon. A tèl pwen ke chèf kòmandan Otunge te fè yon deklarasyon pou l pòte yon demanti, pou te di sa k fè mesye kenyan yo nou pa prèske wè y ap travay, se paske gen yon reta nan pèman an, yo pa t touche. E m byen kontan ke yo kòmanse atake pwoblèm finansye an, pwoblèm lajan an. Lòt bagay ki ta pral konplike avan ke nou antre nan kesyon lajan an, ki ta pral konplike relasyon de antite yo sou teren an, anplis de pa vle rantre nan zòn sansib yo, men a de moman espesifik de operasyon yo, polisye kenyan yo konn deside ke se anglè oubyen swahili ke y ap pale, y ap kominike antre yo pou pèmèt ke Ayisyen yo pa konprann anyen nan anyen de sa ke y ap fè oubyen sa y ap di.